Mwen se moun, mwen menm avè w nou dakò ke se slogan moman. Jodi a, menm yon ti bebe k pi piti, k fèk ap aprann pale, malgre l pa t janm al nan pwogram Tony Mix, li konnen pati. Kwense moun met moun, kwense moun met moun. Sa w panse si nou chanje slogan nan yon fason k ap nan avantaj nou? M pa di kwense moun met moun nan pa nan avantaj ou non. Men, m ta pi pito di, sa w panse olye de kwense moun met moun, ou kwense moun pou monte pito? Ban m eksplike w sa m vle di a. Lè m te nan inivèsite, te genyen sa yo rele fè preseleksyon an. Preseleksyon, li te pèmèt ou pran matyè pou chak sik ki pral rantre. Pafwa, ou pa jwenn pyès gwoup ouvè paske tout gwoup yo gentan full, tout timoun gentan pran matyè. Pafwa, si w pa gentan rantre vè minwi, tout moun gentan pran bon gwoup yo. Sa k bon pwofesè yo, jan yo rele yo a. Imajine w se sitiyasyon kwense a la. Kounye a, pou w jwenn yon gwoup, pou w jwenn yon matyè ki ouvè, se nan kwense pou w ye. E gon bagay yo konn di, ou pa bezwen pè. Moun ki monte machin nan, e tankou kamyonèt li ye. L ap desann nan wout kanmenm. Kòman l konn ye pou w jwenn yon bon gwoup nan inivèsite a? Lè tout timoun gentan fin fè preseleksyon, yo gentan fin pran tout bon matyè yo, gon kafou kote ou pral rankontre avè yo, konn ki lè? Se lè matyè ki gen prereki a, matyè avan y ap bay la, yo ta dwe pase l, yo pa pase l. Kounye a, otomatikman yo pa pase l, sistèm nan, li jete sa yo te chwazi a. E lè yo jete, lè sistèm nan jete sa l te chwazi a, ou menm ou vin jwenn matyè ou te bezwen an, tout bèl gwoup, bon gwoup yo, ou vin jwenn yo nan likidasyon. Paske moun sa yo ki te deja pran bon gwoup yo, yo pa kalifye pou bon gwoup la, yo pèdi. E pati sa se toujou nan modifikasyon li rive. Kounye a sa m vin fè w konprann nan, sa m vle fè w konprann nan. Olye ou kwense moun pou met moun, kwense moun pou monte. Paske jodi a la, tout moun ap fè yon bagay ak lavi yo. Tout moun ap fè yon bagay pou yo sòti nan lavi a. Tout moun ap antreprann yon bagay. Genyen moun, men la m pral vle pou kwense moun pou monte a. Poukisa? Paske genyen moun ki nan mache a, ki p ap rete. Gen moun nan plas ou a. Si w kwense l, ou pa janm konnen nan modifikasyon an oubyen lè l sòti sou mache a, w ap jwenn plas pou chita nòmal. Sa w vle vann nan, ke w dekouraje, ou pa vle al vann li, paske gen yon lòt moun ki gentan al vann li an, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen fatige w. Pa fatige w, paske gen moun k ap vann menm bagay ansanm avè w, 3 mwa, 4 mwa, nan 6 mwa, ou p ap wè l ankò. E lè sa, ou pral gen mache a pou kont ou. Ou menm tou, si ou vin fè menm erè ansanm avèk moun sa yo k ap vann jodi a, sa ka rive se yon plas ou kenbe pou moun. Bon, ban mwen eksplike w yon anekdòt. Lontan, manman m, manman m pa t levanjil. Li pa t, li, ann di li pa t kretyèn, li pa t renmen al legliz, etsetera. E paske se te vodouyizant li te ye. E lè yon frè vin preche l, lè l konnen zak frè a ap mennen, oubyen si yonn nan sè k ap mennen vye zak, pa egzanp, gen yon sè, m sonje gen yon sè espesyalman ki t ap pede mache kouche avèk plizyè mesye marye nan zòn nan, ki vin preche manman m levanjil, k ap di manman m Jezi renmen w, sesi sela, epi manman m di, masè menm si m poko al legliz, se ou k, se yon plas ou kenbe pou mwen. Kou m rive nan legliz la, ou menm w ap ban m plas mwen an. Èske w pa panse gen moun ki chita nan plas ou nan mache a? Èske w pa panse gen moun k ap fè komès ou a, ou ta dwe kwense yo pou monte, pou w kapab jwenn plas ou a, paske pi devan moun sa yo, yo p ap la ankò. E ou konnen, m pa janm kritike moun sa. Okontrè, mwen felisite kouraj moun sa yo genyen pou yo kòmanse, paske yo di deyò a pa bon, pito anndan. E menm si anndan pa bon tou, men deyò a pi mal. Ann kite moun sa yo anndan. Mwen felisite kouraj yo, m konplimante kouraj yo e foub yo pou yo pran desizyon. Paske sa ka rive nan moman yo la nan mache a, yo nan plas kote yo ye a, y ap aprann pou yo konnen ki plas vrèman yo dwe okipe. E sa ka rive tou, se on moman foli oubyen on chalè, on chalè oubyen on fyèv ki pran yo, ki di, enben oke, jodi a ka fè biznis, ann kòmanse. Imajine w ou menm ou pè fè biznis pandan w konn fè biznis, pandan w ka fè biznis, e ou gen yon ide biznis ki trè klè, ou pè poutèt moun sa yo ki deja nan mache a. Sa w panse si w pran slogan sa, si w pran tematik sa, estrateji sa ki di kwense moun, met moun nan pou kwense moun pou monte. Ou ta dwe monte deja. M pa konn sa w ap tann. M pa konn kisa w pè. E m konnen w pral di m, mache a satire Serge. Tout moun gentan ap fè biznis sa m te vle fè yo, tout moun ap vann rad, e ou kapab konstate ke gen plis moun k ap vann ke moun k ap achte. Pa okipe w, pa okipe w. Kwense yon moun pou monte, chache yon ti kwen pou monte, e menm jan avèk kamyonèt Kafou yo, lè chofè a bay yon sakad, lè l souke souke tout moun, ou ka sezi wè jan w vin chita alèz. Fè biznis ou vle fè a. Kòmanse sa w vle kòmanse a depi jodi a. Paske lè w anndan, ou gen plis sekirite. Lè w kòmanse deja, ou gen plis sekirite. E menm si w ta tonbe lè w kòmanse a, pa pran l kòm echèk. Ou konn poukisa? Paske pwochèn fwa lè w pral kòmanse, ou pa pral kòmanse depi zewo. Ou pa pral kòmanse a zewo. Ou pral kòmanse depi leksperyans. Paske ou gentan gen eksperyans deja, ou konnen kote twou a ye sou mache a. Ou konnen kote defèt yo ye sou mache a. E m si e sètèn, dezyèm fwa, li p ap menm jan a premyè fwa. W ap plis pridan, w ap pran plis prekosyon e ou ka sezi wè rezilta, li p ap menm jan tou. M ap tann ou, m ap tann ou pou kòmanse, m ap tann ou pou kwense moun w ap kwense pou monte a. Si se mwen menm ou dwe kwense, kwense m. Men pa ret atè, monte.